Pran foto koulout mwen lage nan lari. Pran foto koulout mwen lage nan lari. John koupe l, koupe l, koupe l, koupe l. Pran l. Mèsi ap goumen la! Pran l. Montre nou kiyès mwen ye, m montre nou sa mwen ye. Ok? Pou m ta wè m rete konsa, mesye! Pou m ta wè m rete konsa pou yon moun ta rele m nan telefòn, pou l ta di m Ti Dòk, Ti Patou pran lari. Ti Patou pran lari, m t ap gentan konn kiyès ki fè aksyon an. Arete kò a, Ti Patou pran lari. Pou m wè tout blogè ap poste Ti Patou. Kòm m wè e sa k alamòd kounya. M ap wè si sa k rive Miami Boy avèk Ashibi a, yo pa trase yon egzanp. E si yo pa trase yon egzanp, e mwen k ap trase l. Si yo pa trase yon egzanp pou sa k pase a la, e mwen k pral trase yon egzanp sou lepèp. Yon moun met kran pran ti pati entim mwen lage l la. Yon moun ki gen kran pran foto koulout mwen lage nan lari. Pran l. Lage foto koulout mwen nan lari. Pou m montre nou kiyès ki Ti Dòk, pou m montre nou sa m peze. N ap manje nou tout! N ap manje nou tout grenn pa grenn. E dayè e bèt ki gen ke k pa janbe dife, mayen pitit. E bèt ki gen ke k pa janbe dife. E moun ke m nan relasyon avè l la ki gen pitit. Wè sa m di w lan, moun nan m konnen l ka jere timoun yo li menm. Pran ti pati entim mwen lage nan lari. Yon moun ki gen kran pran koulout mwen lage nan lari pou tout moun wè koulout mwen. M manje w ak tout ras ou tout jenerasyon w. M manje w. M manje w. Ak tout ras ou tout jenerasyon w. M manje w. Ay mwen sa k alamòd kounya.